alo fanmi bèl moun, gwo salitasyon pou nou tout. Byenvini sou JBTV e byenvini nan emisyon pa w la, Chemika BBF. Mèsi ou menm ki ap gade emisyon sa a sou paj Facebook JBTV. Pa ezite pataje l a yon moun ki zanmi w, ki crush ou, mennaj ou, moun ou, antouka moun ou vle. E mèsi ou menm tou ki ap gade videyo sa a, ki ap gade emisyon sa a sou paj Chemika BBF, Facebook, Instagram, osinon YouTube. Pa ezite abone, like, pataje. Jodi a, nou gen ribrik seksyalite, e se mwen menm Michaëlle Charles, aka Mika BBF, ki toujou pote l pou ou. Èske nou pa abitye tande moun ap di lòt moun yo dous? Èske dapre nou se sikre yo sikre jan kòmsi yo gen sik sou yo epi yo souse l bay? Non, non. M panse li klè, nou konnen se pa sa. Se pito jan moun nan fè lòt la santi l nan tèt li, nan nanm ni, men sitou nan kò l, feeling li ba li, plezi li ba li, jan l fè l soti la a pou l al yon lòt kote san se pa deplase l deplase vre. Nan kout kat sa, kisa ki fè yon moun dous? Se sa nou pral gade jodi a. Nou pare? Anvan m ale pi lwen, li toujou enpòtan pou mwen, pou mwen raple nou, se pa yon teyori mwen pral ban nou, se avi m mwen ap pataje ansanm avèk nou, selon sa mwen tande, selon sa mwen pataje avèk kèk moun ki nan antouraj mwen. E se yon fason tou pou mwen mete sijè a sou tab la, pou n pale de li, paske tout bagay bon pou pale. M ka di, gen kòm fanm avèk gason, yo gen atribisyon biyolojik diferan, donk yo chak gen kèk karakteristik diferan ki fè yo dous lè yo nan entimite avèk yonn ou plizyè moun. Men, yo toujou rete moun, sa vle di yo gen kèk karakteristik ki an komen. Men, se on sèl mwen ap pataje avè nou, ki se jan moun nan lache kò l. Lache kò l la, se pa kòmsi tankou on egare li de la la, non, se pa sa. Li kite tout pwoblèm kòmsi li dwe on moun, li gen etid li, li gen travay li, kòmsi li kite tout bagay sa yo de kote nan lespri l pou l fokis sou sa k ap fèt nan moman an. E fokis li fokis la, se pa kòmsi li konsantre epi kòmsi li vin fò l genyen konba, non. Se kòmsi, li, e pa se kòmsi, li bay tout li menm pou li pataje sa li ap pataje a ansanm avèk lòt la, oubyen tou pou li eksprime sa li vle eksprime a san se pa pale li pale. Kounye a, ann antre nan karakteristik pou fanm apa, gason apa. Sa, se selon sa yon zanmi gason di m, mwen ap di nou kèk bagay selon li menm ki fè on fanm dous. Men mwen tande plizyè lòt gason di sa, ou menm ki gason ki ap gade videyo sa, ki branche emisyon an, di m kisa w panse nan kòmantè a. Gen 3 bagay. Premye a se jan fanm nan librifye, jan li bouje, sa vle di jan l gouye, nou pa egare, epi jan li souse. Ok, vwala. Librifye a, sa vle di jan fi a sekrete likid yo ki pèmèt yon pi bon penetrasyon. Yon pi bon penetrasyon, kòmsi gason an mwen, m pa konn penetre, sa vle di, nou konprann sa m vle di an. Li pi fasil pou gason an, epi sanble li menm tou, li pran plis plezi nan sa antanke gason. Dezyèm nan ki se bouje, sa vle di, bon, m panse menm fanm yo tou, yo ka renmen sa, lè gason an byen bouje, jan ou pa tankou yon bout bwa, ou al yon sèl jan, yon sèl kote. Sa vle di li ede fwotman yo fèt pi byen, pi plis tou, epi genyen plis, m anvi di chalè nan fwotman yo, sa ki vin fè gen plis sansasyon. E konsa mwen ka eksplike l. Epi dènye bagay la se jan fi a souse. Mwen gen enpresyon gason yo renmen bagay sa anpil. Donk, m pa ka di plis vrèman sou sa. E on gason, tanpri, di nou plis nan kòmantè yo. Kounye a pou fanm yo, mwen ka di yo souvan di 4 bagay ki fè yon gason dous. E m ap di pou nou, jan gason an karese, jan l penetre, jan l souse tou, epi jan li pran tan l. M prale nan lòd m te site a. Jan l karese. Jan nou konnen deja, fi yo, bon, sa se pa yon bagay mwen sètifye syantifikman, men mwen panse e pèsonèlman tou, mwen kwè fi yo genyen plis kote nan kò yo ki sansib pase gason yo. Donk, fi yo souvan renmen lè yo eksplwate tout pati sa yo, kòmsi si se fwontèn moun nan ou frape, si e zepòl li, baton, si e do l, kòmsi ou pa kite okenn kote sèch, kòmsi ou pa neglije kenn kote, sa li kontribye. Dezyèm bagay la ki se jan gason an penetre, bon, m te gentan di yon ti bagay sou sa lè m t ap pale de bouje a, se kaziman menm bagay la. Wè, se vrè, y a qu'un trou, anfen, tout tou nou chwazi an, men kanmenm, gen diferan fason ou ka. Ok! Si m te gen dlo, m t ap bwè ti dlo. Men gen diferan fason ou ka ranje kò ou, gade, ou fè chimen, ou trase chimen an, epi pou tout bagay byen pase, epi pou chanje tempo, ou chanje ritm, sa enpòtan. Ou chanje ritm, ou chanje kòmsi chimen tou. Bon, m espere n ap konprann paske nou tout granmoun. Twazyèm bagay la, souse a, gen anpil fi ki renmen sa, men gen yon fason pou li fèt. Gen fi ki prefere lè yo souse tout bagay la nèt, jan ni tèt, ni tèt klitoris lan, epi foure lang tout bagay, men genyen ki renmen souse epi dwèt an menm tan. Men bon, brèf, sa depann de fi a, e se pou sa tou li enpòtan pou nou kominike, pou nou mande moun nan, kit fi kit gason, kisa l prefere, kisa l vle, e pou nou atantif tou lè nou fè yon jès oubyen yon mouvman epi nou wè moun nan reponn avè l, nou ka jan kontinye plis. Epi dènye bagay la ki se pran tan l. Medam yo, anpil medam, mwen pa jeneralize ka a, men vwala, se, kòman mwen te ka di sa? Se pa tout medam, wi, w ap toujou jwenn de eksepsyon, men jeneralman, se sa. Anpil fi renmen lè patnè yo pran tan, patnè maskilen, mezanmi, patnè maskilen. Yo souvan renmen sa, ou pran tan, si se bo w ap bo, ou pran tan ou bo. Si se yon ti karès w ap bay, ou pran tan w, ou bay karès la. Sa w ap fè a, sa ou chwazi fè a, sa ou chwazi bay moun nan. E bon bagay, wi, gen diferan, kòmsi gen de bagay byen rapid, voup, byen rapid ou fè sa w ap fè a, epi w ale. Konprann sa? Gon non, wi. M pa sonje non an. Kòmsi ti bagay byen rapid, epi w ale, men lè se w ap pran tan w, etsetera. Medam yo renmen sa, donk, mesye, pa neglije sa, ok? Bon, mwen espere mwen te di tout sa m te dwe di, men yon dènye bagay se, m pa kwè se yon mal si kòmsi yon moun ou pa dous. Ou gen dwa natirèlman gen bagay ou pa ka fè, men gen bagay tou ou ka aprann fè. Pa egzanp, yon gason ka aprann pran tan l, yon fi ka aprann bouje. Epi tou, li enpòtan pou kòmsi ou pran tan w, ou pran san w, ou fòme tèt ou, menm jan ou fòme tèt ou kòmsi nan metye ou, menm jan ou fòme tèt ou nan kòman ou ka gen bon relasyon amikal, santimantal e amourez, li enpòtan tou pou w fòme tèt ou nan jan w ap pataje entimite w, paske se yon bagay ki enpòtan tou nan lavi ou kòm moun e nan relasyon w ap pataje avèk lòt moun. Donk, vwala. Emisyon an fini la pou jodi a. M espere li te fè nou plezi. Mwen espere nou te amize nou. Mwen espere nou ap reyaji tou, di kisa nou panse de sijè a. E daprè ou menm, kisa ki fè yon fanm dous, yon nonm dous? An atandan, randevou pou yon lòt emisyon, yon lòt videyo. Tchaw!